Èske w konnen k pase? Sa k pase la, baz? Avan yè m kwaze yon zorat mawon. Zorat mawon oubyen zorat gri, vè ou jòn? Ay, m pa konnen. Epi m kwaze zorat la la. Lady! Li wè yon po nan bouch mwen, nan bouda m la konsa. Epi li panse konn e byè m pote, a vle di m pral fè street, street, skrou. Li pa wè kleren blanch m ap jere. M fout manzè yon kou baz. Manzè dekontwole, di long vi. Long vi. M pa tankou mechanste, m di m kraze long vi. Yo, gade, m konn jan m jere zorat yo nan lari a, papa. Mesye, kòman n ye la? Mesye James, sa fè lontan wi. Oh, Rose, kòman w ye la? Kòman w ye la, zanmi pa m? Alèz, wi, zorat. Ah, ok. Kòman n ap bouje la, ti mesye? N ap bouje kou yon pit, tankou Odma. Ok, m pa vini pou m rete non. Pandan m ap pase la, m tou wè nou ap fè yon ti pale, m tou di ban m tou pwofite okazyon pou m pale ansanm avèk nou. E kisa l ye? E nan legliz lan, nou gen yon jèn k ap fèt 6 pou 6, m tou pwofite okazyon pou m envite nou pandan m toujou sou wout lan. M pa konnen si sa ap deranje nou pou nou ta patisipe ansanm avèk nou. 6 pou 6, bèl bagay. Men ap gen manje? E ap gen pastè k ap soti nan peyi etranje, ap gen gwo dam misyonè k ap vini, timoun nan pral chante, ap gen, sa ap yon pafèt kòmsi, yon pafè moman. Donk nou ta renmen pou w patisipe. Se byen, mwen menm mwen dwe èske ap gen manje? E sitou pastè a gon tèm ki vrèman enpòtan, ekstrèmeman enpòtan, ki ekstrèmeman enpòtan ke li pral preche sou Jezabèl. Madam, madam, silans, se pa kesyon sa yo poze w. Èske ap gen manje? Ou pale kreyòl, ou fè djòl ou, èske ap gen manje? Men mesye, se non, se non. Pas gen manje, je deja. Fò nou konnen gen manje la nou poze, tande.